Si e nan lanfè w ale, salye Satan mwen. Si e nan paradi w ale tou, di Jezi m voye bonswa pou li. Wi fot. Hè, kòmandè, kòmandè, tann mwen. Men djaz yo wi, men materyèl yo wi. Pran non. Bon m pa konnen si w toujou gen ide pou akonpanye m toujou. Hey! Humm tèt chaje! Bon Ricky ou kwè son bon desizyon ou pran? Mwen menm map poze tèt mwen kesyon èske sa son bon ide l ye? Lòt bagay ankò m te vle di w, lè w pran tout zam sa yo pou al atake nèg yo, sou pwòp tèritwa yo, ki garanti ou genyen ke wap atenn yo? Premyeman m konn kote m prale a, paske m sonje nèg sa yo te pran m deja, m te nan men nèg sa yo deja. Dezen te bon m on dyaman, menm nèg m te vann dyaman an te voye nèg sa yo dèyè m pou yo te repran lajan ankò. Sa vle di kote m prale a m konnen l trè byen. Epi dezyèmman, se si w vle. W a sonje m di w deja, m pa fòse w. Se si w vle. Ou pral avè m oubyen w pa prale? Mezanmi gadon mirak gadon mirak oh letènèl gadon mirak ki fèt mezanmi jan ke nap gadel la nou wè atè a se papa Ricky ki te mouri ki te pran katouch la nou wè pandan yo vini nan forè avèl pou yo boulel yo te gentan vide gaz sou li yo ta pral boule misye men nou wè kou nèg la vire dol ale. Nou wè papa Ricky li menm leve. Bon mezanmi ki sekrè ki genyen dèyè bagay sa? Pou on moun fin mouri, yo kòmanse ap trennen l, li pa gen bon esans sou li ankò, li menm pran bal. Epi pou wè jounen jodi a, pandan l kouche atè, yo fin vide gaz sou li pou yo boule l, epi li leve. Eyy! Sa ki n kapab di? Genlè gaz leve moun mouri? All fo ti trip. Eske gaz leve moun mouri mezanmi? Ooh letènèl! Bon antouka ann rete tann. Nou pa konnen kisa ki dèyè ti aksyon sa ke nou wè a. Paske se gade nap gade, nou poko konn kisa ki dèyèl. Bon, tout sa nou pa konnen. Piske Chantal li menm se yon sèvant de Dye, yon moun ki toujou sou lapriyè kap priye Bondye, e Papa Ricky li menm tou se yon sèvitè Bondye tou ki toujou ap priye bagay sa yo. Bon, nou pa konnen sa k rive, èske si se gras Bondye, oubyen tou, èske se lòt bagay ki gen dèyè sa, oubyen tou èske yo pa t janm tire misye tout bon? Bon, se la nou ye, ann rete swiv kòman aksyon sa yo li menm pral ye. Aksyon sa a, tout moun doute de li. E tout moun sezi wè kòman bagay sa fè fèt. Oubyen tou, èske papa Ricky li menm te gentan genyen pouvwa? Bon, pa gen moun ki konnen. Bon mezanmi, ann antre touswit nan videyo a pou nou pale. Deja, yon gwo salitasyon pou tout fanatik mwen yo ki toujou la e ki toujou ap gade videyo a. E bon, n ap antre dirèkteman nan videyo a. Nou kapab wè kòman feyton an li menm li fini. Se yon feyton tout moun t ap tann, men bagay yo pa t twò oke jan ke nou te panse a. Nou konnen kòman nou renmen nou anpil, nou pa t ka fè nou ap soufri konsa mezanmi. Se sa k fè nou te oblije pran ti tan sa a pou nou te kapab lage feyton an. Bon, nou te gen yon ti pwoblèm e sa k fè feyton li menm li pa t ko lage. Kounye a m panse ke nou pral jwenn epizòd yo pi souvan, jan ke nou te gen deja nan orè a, se chak lendi a. Bon, m ap fè nou konnen e Jan ke Ricky li menm kanpe nan feyton an li menm ansanm ak Aria, jodi a yo met tèt yo ansanm pou yo chwazi al delivre manman l. Ricky li menm chwazi al delivre manman l èvèjan. Bon, vrèman vre, Ricky li menm, li gen Teze ki akonpanye l, ki toujou la pou li. Men nan moman an, Teze li menm li kay Ganga. Teze fin pèdi pouvwa a, paske Ganga li menm te taye cheve l. Li vin pèdi pouvwa a, men li te bay Ricky yon sekrè, kote Ricky li menm te ale nan lanmè e li t ap gen alyans avèk yon pwason, pou pwason li menm te kapab montre l yon kote ki genyen dyaman avèk zam, yon fason pou Ricky li menm te ka al sove manman l. Se vre, nou konnen Ricky jwenn zam yo se vre, men kòman Ricky li menm li pral fè pou l afwonte nèg sa yo menm? Nèg sa yo gen zam. Ricky gen zam tou. Pa bliye Ricky avè Aria se de timoun. E lòt nèg yo fè anpil eksperyans nan bagay sa yo ke nèg yo. Bon, ou pa konnen, e bandi toujou gen pwen sou yo. Nou pa konnen kòman sa pral ye. Finalman la, mwen m doute, mwen m pè pou Ricky anpil. Paske m pa tande Ricky ap fè fas kare avè nèg sa yo. Si se fas kare Ricky ap fè a nèg sa yo, Ricky gen 75 pousan pou mouri. Paske nèg sa yo pa jwe menm, yo pa vann anyen ki frèt. Depi sou stil yo deja wè ki nèg yo ye. Bon, pwen sa, se yon pwen pou mete aksan sou li. Paske tout pa gen yon moun la ki ta vle pou Aria mouri, pou Ricky li menm li mouri, men al sove manman l. Sa vrèman parèt lèd. E feyton li menm, l ap manke bèl si sa ta rive. De tout fason, an nou priye Bondye pou Ricky li menm ka gen yon teknik e pou Teze li menm kapab la pou li, pou kapab sove l. Bon, nou pa konnen tou. Papa Ricky li menm deja leve. Nou pa konnen tou èske Ricky li menm p ap kraze papa l. Nou pa konnen tout sa ka ladan l. Bon, kounya la, tout moun ap swaf feyton an. An nou rete tann kòman aktè sa pral dewoule. Paske pral gen bagay. E pral gen anpil bagay nou tout ap renmen feyton an. Bon, sa ki m kapab di nou, nou kapab wè kòman reyalizatè la li menm fè yon aksyon pase nan feyton an, nou kapab di se kòmsi se reyalite peyi a. Se yon bèl ti leson e se yon bagay ki reyèl k ap pase nan peyi nou annatandan. Nou kapab wè kòman lapolis li menm gen asosye avèk bandi. Kote a chak fwa bandi pral atake lapolis yo, bandi ale bandi yo toujou gen yon akò pou yo rele yon parèy yo, tankou yon moun ki toujou la pou yo, ki toujou la pou ba yo kèk enfòmasyon kilè polis ap debake sou yo, pou yo kapab fè yo konnen. Ebyen se konsa, ou kapab wè kòman bandi a li menm, li gentan rele yon polis li gen akò avè l, epi li di konsa pa pou Anèl chanje, pou kriminèl Anèl chanje. Bon Anèl ap byen viv, li gen machin li, nou kapab wè kòm Anèl li menm li vin gwo, tèlman l ap byen viv, li gen pitit li vann li nan dyab, e li t al vann Ricky tou. Se gras avèk Teze, nou konprann? Ki fè Ricky li menm pa gentan mouri. Nou kapab wè kòman Bibi li menm li kouche. Bibi li menm ki kouche, li trè slo. Se yon moun ou pa ka konprann li. Paske de je l fèmen, nou wè l kouche kòmsi yon moun k ap dòmi. Pa gen moun ki konnen èske mirak sa ki rive pou papa Ricky a, nou wè ki leve a, èske se konsa tou Bibi li menm l ap leve. Men m t ap byen kontan pou m ta wè Bibi leve, pou Bibi ap jwe nan fim nan. Paske Bibi fè moun ri twòp. Li poko ka mouri. Bon, kòman sa pral ye menm? Nan lè ke Aria avèk Ricky li menm atake mesye yo, kiyès k ap viktim? Èske vrèman vre Ricky li menm ap ka sove manman l kote li ye a? Èske Ricky li menm tou li pa pral mouri? Pa gen moun ki konnen. Nou ka wè kòman mesye dam yo menm, kote manman Ricky te ye a, Mesye dam yo ki tèlman sansib pou Ricky avèk Aria, yo deside tounen al chache nèg, al chache timoun yo, pou yo kapab pran yo, pou yo kapab fè yo tounen. E yo gen plan, envèjan vle pa vle, pou yo pran ni Aria, ni Ricky pou yo kapab tounen lakay avèk yo. Bon, èske y ap gentan jwenn Ricky? Èske y ap gentan jwenn Aria? Pa janm di konnen. E kòman yo pral pran sa? Mesye yo ta wè Ricky li menm, e ki ta gen tout zam sa nan men l, èske kè moun yo p ap sote? Kòman sa pral ye mezanmi? Èske mesye dam sa yo ki pouswiv Ricky a, èske bandi yo p ap gentan pran l tou li menm? Bon, pa gen moun ki konnen. Tout moun se doute de feyton an. Se yon bèl ti feyton mezanmi. Pa bliye, lè ke w fin gade videyo.